Alo? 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 Mesye Telus, kòman w ye? Anfòm, se ki? E se mesye Janmsotba. Yes, kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Kòman aktivite yo ye? Anfòm, m ap kenbe. Monchè, m rele w la, m gen, ban m gade m wè. M gen prèske 7 milyon, 7000 moun k ap, w ap depale Janmsotba ki 7 milyon moun sa. M gen 6000 moun k ap gade m la sou TikTok. Epi sou Instagram mwen gen 4, sou Facebook m gen 5000 moun. Epi sou TikTok m kwè, non, sou Instagram m kwè m gen 1000 konbyen moun k ap gade m la. Monchè, m rele w e tout moun yo ap tande w. M pa konn si w vle salye moun yo anvan ke m kòmanse. Bon, m salye tout moun. Se yon plezi pou mwen salye zanmi k ap tande w, paske yo tande Theriel. Bon, se nòmal, yo vin tande sa k ap di, sa k ap fèt. Kòman yo anfòm? N ap swiv, n ap tande. Anfòm. Èske madanm ou bò kote w la, telefòn nan sou spikè? L ap swiv ou. L ap swiv mwen? Ok, ok. Bèl bagay, bèl bagay. Bon, pèp ayisyen, anvan m kòmanse, m vle di nou eskiz pèp ayisyen, paske sitiyasyon an se yon sitiyasyon vrèman kwonik. Vi ke, men pandan m ap di nou eskiz la pèp ayisyen, se pa fòt nou, se fòt peyi a. E Lele Promo ap rele m la, di Lele Promo, rele Lele Promo, mwen di m Lele Promo, m ap pale a mesye Theriel. E pa fòt nou pèp ayisyen, se fòt peyi a ki pa met lekòl pou nou, ki pa met mwayen pou nou, pou nou avanse, pou nou ka rezone. Ok, se sa k fè peyi a vin tonbe l nan sitiyasyon ke l ye la a. Nenpòt moun ka vini, yo di nenpòt bagay, yo fè nenpòt bagay nan nenpòt kèl sitiyasyon. E mesye Theriel ansanm avè nou la jodi a. E mesye Theriel, èske jiska prezan w ap tande m? E chèf, èske nou tande m sou, èske moun TikTok yo, èske moun TikTok yo kopye m? Moun TikTok yo ap tande m paske sanble moun TikTok yo p ap tande. Moun TikTok yo. Tann mwen, tann mwen. Mesye Theriel, ban m yon segond, ban m fin jere bay mikwo a, epi m ap rele w tousuit. Li bon. Ok, moun yo di m li bon kounye a. Sa vle di bon bagay. Ban m rele mesye Theriel ankò. Ban m rele mesye Theriel. Alo? Alo? Mesye Theriel? Wi, wi, wi. Wi, wi, m te gen yon ti pwoblèm mikwo, e sa k fè m te pran yon ti poz. Bon, mikwo m ranje kounye a, m panse tout pèp mwen tande m, lemond antye ap tande w. So, e Lele Promo, èske Lele Promo la tou? M pa konn si Lele Promo la, paske m vle asire m ke bagay la pase nan lemond antye, pou tout moun tande, pou tout moun, hein? M vle asire m ke tout moun ap tande, m vle asire m ke tout moun tande sa k ap fèt la. Bon, mesye Theriel, èske se ou vrèman ou menm ki la? Yon sèl TT, pa gen lòt non. Yon sèl TT. Bon bagay. Ou di m telefòn nan sou spikè epi madanm ou ap tande tou. L ap tande w, l ap swiv ou sou telefòn nan. Bèl bagay. Antoulèka, pèp ayisyen, e jan m sot di talè a, bon m rekòmanse ankò. M vini pou m di nou eskize, se pa fòt nou ki fè Ayiti konsa, se akoz de lekòl peyi a pa genyen ki pou met de moun ki pou ap reflechi, de moun ki pou ap panse. Se nan sitiyasyon konsa tou ke nou wè gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti, paske nou pa tande moun pou nou tande, nou pa kwè nan moun pou nou kwè. Se sa k fè chak jou m ap di nou sa. Ayiti ka viv ankò, Ayiti p ap peri, e jodi a gon ti jèn ki voye yon mesaj ban mwen, mesaj la fè dlo sot nan je m, li di m Janmsotba, si ou ta mande padon jodi a, sa ap tris anpil e m ap santi m te ka anvi tiye tèt mwen. Anvan m kòmanse, mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou dimwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou deja atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. Donk m panse ke se jès ki pi senp lan, ke ou di sa bagay lan ye. Donk fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante ekskiz ak fanmi m, paske w blese yo nan chè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, nan kò yo, mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se grav. Sa vle di ou sipoze mande yon ekskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, ou pa fonde, pa gen agiman pou yo, sa vle di ou dwe prezante w eskiz. Ok. Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? E videyo a li ankò disponib. Anben ok. E m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Anben ok. Pa gen pwoblèm mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kanè gyèt manman w! Chawony santi. Janmsotba pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Anvan n frape mesye Theriel, moun Janmsotba yo, zèl nwè la, mete zèl ladann paske zèl sa a pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel, tcheke bouda mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bouda mesye Theriel pou wè si mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap pò e m p ap janm pò nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo! Gabo, kenbe vès mwen pou mwen. Lele Promo kòmanse anrejistre. Ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab. Le monde entier, voye zèl. Zèl! Zèl! M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen, m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou, se pa manti m ap bay. Nèg sa yo se moun k ap pran enfòmasyon san yo pa verifye, epi pou yo fè tiye moun, pou yo fè rache moun. Tout enfòmasyon ou wè Theriel Thelus mete deyò yo, se mwen k voye yo ba li, Janmsotba, Janmsotba, 14 ans d'études, Université d'Ottawa. Theriel Thelus, tande m! Se yon kriminolog à l'Université d'Ottawa, lè se de krim m ap pale, m konn kòman pou m ankete. Moun yo, moun yo di sa bèl, kòm nou te janm panse m pral vin mande vakabon eskiz vre, vè kèlè, ki bò, nan ki, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, pèp ayisyen rele anmwey! Moun ki renmen Janmsotba yo met zèl. Met zèl, pandan m ap mete m an arab, si w renmen Janmsotba, si Janmsotba pa fè w wont, Theriel Thelus nan gyèt manman w, si Janmsotba pa fè w wont, voye zèl nan nimewo sa. Ou ka fè tiye m, men w pa ka fè m vin mande w padon, chawony. Ban m kanpe an arab, ban m kanpe an arab, Theriel Thelus, men sa k rele enfòmasyon, men sa k rele kominikasyon frè m. Arab, Arab, Arab. Theriel, madan Theriel Thelus, gade bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Tcheke bouda misye pou wè si misye pa kaka sou li. Pa fè sa, Theriel Thelus. Tout tan inivèsite sa a, monchè, pou m ta vin mande w padon la, pandan ke se ou ki t atake m, m ta pito mouri, monchè. Ou atake m pou m ta vin mande w padon, m pral fè pèp ayisyen konprann kounye a. E si yo pa vle sa fèt gade yo, si yo vle konprann tou, yo gen, èske yo wè zèl ap moute sou kon a 40 lan la? Gabo, zèl sa yo mesye se pou fòs akademi ke l ye. Se pou timoun yo k pral jwe. Theriel Thelus, mwen k pou ta vin mande w padon. Pa fè sa, pa fè sa monchè. Pa fè sa. Mesye, men gad moun yo k renmen Janmsotba vre, gade. Moun sa yo te di mezanmi, ou kwè m pral pran imilyasyon sa jan m renmen nèg k ap motive m nan. Pèp ayisyen, moun yo di mezanmi, ou kwè m pral pran moti, ou kwè m pral pran imilyasyon sa, jan m renmen, jan m renmen Janmsotba, jan m kwè nan Janmsotba, on nèg k ap motive m, ki di m Theriel Thelus se mikwo l ap vann, ki di m Theriel Thelus se moun l ap fè tiye, Theriel Thelus FBI nan bagay la, m p ap ba w manti. Theriel, FBI nan bagay la, Theriel m pral gade ki enfòmasyon ou pral bay pita. M pral, Arab, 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 Janmsotba mete w an Arab, mesye Theriel te di fò met vès, ou fin met vès la mande l eskiz, kounye a mete w an Arab tankou moun ki rich parèy ou yo. Nerline Valcourt felisitasyon, paske m ap gade paj ou m wè w pa di anyen. Paske si w te di yon bagay Nerline Valcourt, M ta pral mande anraje sou ou tou. Nou tande kesyon m poze misye anvan. Èske se mwen ki atake w oudimwens se ou ki te atake m? Pèp ayisyen ban m pale ansanm avè nou. Men sa k fè mwen toujou di nou,